Lapolis kontinye ap frape ekip 400 Mawozo an kote ke nou aprann nan sware te lendi an, enben te anpil detonasyon ki t ap fèt nan divès lokalite o nivo de Kwadèboukè sitou nan zòn Kafou Marasa, nan Dival, nan Doudoun, nan Remi. Èske se estrateji fòs de lòd yo ap chanje ou di mwens ke se bandi yo ki yo menm tèlman panike, men ki fè ke leswa yo oblije ap kreye panik, ap kreye tansyon. Men sa ke nou aprann, se ke nan sware te lendi an, anpil kout bal te kontinye ap chante, menm jan sa te ye nan samdi avan yè swa. Men p ap ba nou manti, lè ansanm kout bal sa yo ap chante nan ansanm de espas sa yo, yo kreye de gwo enpak, de gwo panik. Men pa bliye ke lapolis di ke l ap matrake zèfèyis yo, l ap matrake teworis Viv Ansanm yo, ke l te Taliban, ke l te Mawozo, ke l te nèg 5 segond, ke l te nèg Ti Lapli, enben y ap matrake yo divès kote. Paske nou aprann tou, nan ayè ki te lajounen lendi an, nan paraj, enben, anba lavil, nan paraj bò stad Silvyo Katò, nan paraj mache Salomon, nan paraj ri Kapwa, enben te gen anpil echanj kout bal avèk fòs de lòd, avèk bandi yo, e an menm tan tou te gen anpil dwòn, enben ki te rive e tonbe nan ansanm de espas. Nou pral gen de detay konsa avèk kolaboratè nou, Roudy Veillard, e pou, enben, anba lavil, e n ap genyen Claude Antoine pou rantre nan peyi an e nan Kwadèboukè. Nan koze politik, pa bliye ke jodi an la, enben, se dezyèm jounen, enben, ki gen pou wè avèk enskripsyon pati politik yo nan KEP an, paske nou konnen byen, KEP a lanse pwosesis enskripsyon pati politik yo ki deside ale nan eleksyon, men ki kòmanse ayè lendi 2 an, k ap bout 12 mas k ap vini la. Deja, n aprann ayè lendi an, deja gen nenpòt 2 a 3 pati ki al enskri, enben, nan lokal KEP an. Èske ansanm de pati ke yo pral enskri nan komisyon elektoral lan, nou pa konnen konbyen pral enskri, nou pa konnen. Èske gwo tenò pral enskri ke nou pa konnen. Men deja, mesye, gen anpil pati ki deja kòmanse ale enskri nan kous elektoral lan. Lòt bagay ankò, mesye, anpil deba ap fèt konsènan e nouvo kabinè ministeryèl sa a. Kote ke gen yon ansanm de moun ki nome kòm minis, ki nome kòm direktè jeneral nan gouvèneman Fils-Aimé an. Men gen yon non k ap fè deba, gen 2 non k ap fè deba. Se Mario Andresol ki nome kòm minis defans, ki se te ansyen sekretè deta sekirite piblik sou e Fils-Aimé e kounye a ki pran pwomosyon. Epi se Sandra Paulémon ki nome kòm minis planifikasyon ak koperasyon ekstèn, ke anpil moun ap fè deba sou li piske li se madan jounalis Assad Volcy. Se vre ke jodi an, poukisa deba ap fèt lan? Se paske yo pa wè madam Sandra Paulémon. Tande byen wi, wè jodi an, wè si se te pou Sandra Paulémon, yo pa t ap menm kritike dam nan menm. Ok, tande sa m di an wi. Si se te pou Sandra Paulémon, yo pa t ap menm kritike l paske selon sa ke nou aprann, se yon moun byen fòme, trè konpetan ki etidye. Men yo wè Assad Volcy, tande byen wi, yo wè Assad Volcy kòm mari l, kòm papa pitit li, e ki t ap, ki te kontribiye avèk opozisyon fas an fas Jovenel lan pou te kraze peyi an, pou te ame jenn gason an nan geto an, pou te di ke si yo pa voye Jovenel Moïse ale, y ap mouri wo. Enben, se Assad Volcy sa yo wè. Yo pa wè madam Sandra Paulémon. Paske, li klè, si ke l gen konpetans, li se yon bèl tèt, li gen konpetans, li gen kapasite pou sa, li ka okipe nenpòt pòs anndan peyi an. Dayè, li se te ansyèn kandida pou pòs depite anba banyè Pitit Desalin an 2015, nan Kòniyon Granbwa. Sa vle di jodi an, se pa yon moun ki pa konpetan. Se pa yon entèlektyèl, se yon entèlektyèl ke madam Sandra Paulémon ye. Men pwoblèm anpil moun ap poze kounye a, se pwoblèm Assad Volcy. E Assad Volcy yo wè. Dayè, ann di ke si e pa t Assad Volcy kòm mari l, e li te kòm pitit Assad Volcy, yo pa t ap menm, yo ta pral chache enfòmasyon de dam nan. Men yo gade Assad avan. Paske yo wè jodi a Assad Volcy, li pa kab kritike menm sistèm sa ke l ap kritike dèyè mikwo l nan Gazette Haïti, epi l ap fouye kò l anndan l ke l pral sèvi avèk madanm li. Ann serye. Men kesyon k pral poze. Jodi a, kòman si andedan ministè planifikasyon gen de sendika anplwaye anndan ki t ap denonse, enben ann di madam nan pi devan kòm minis, èske Assad Volcy pral gen kouraj pou l pale de sa? Èske Assad Volcy pral gen kouraj pou l kapab, e kòman, denonse oubyen bay moun sa yo pale? Se kesyon k ap poze. Men an tèm de konpetans, m pa kwè ke ni mwen ni Dezi, paske gon zanmi fè yon kòmantè, zanmi an di konsa, e Blaise, mesye m renmen tande nou, nou pa k ap kritike dam nan. Men non, nou pa kritike dam nan dayè, tout ekip Mesap Nouvèl nan la, nou se de pwofesyonèl. Nou se de pwofesyonèl, nou kwè nan, mwen menm isi avèk Dezi Sévère, nou toujou di sa, peyi fèt avèk moun ki konnen. Peyi devlope avèk de chèchè, avèk de moun ki konnen. Nou bezwen tout moun wi, men panse, panse syantifik, panse evolisyon, panse devlopman, se moun ki etidye, se moun ki gen konesans ki travay sou sa. Nou pa ka gen pwoblèm avèk sa. Men jodi an, nèg yo pran Ayiti kòm yon vachalè, yo fè kapital ekonomik yo, pandan ke sou do pèp lan, nan mizè pèp lan, nan soufrans pèp lan, se la nou ye. Se la m ye mwen menm. Ok? E la m ye mwen menm. E Désir Sévère, Claude Antoine nou sou TVA. Dabò, kòman nèg ye Désir? Blaise Peterson, nou bèl e byen anfòm. Chéry Fritzner, prezidan Gran Blòk pati siyatè e Pak Nasyonal, sòti nan silans li pou jounen 3 mas 2026 lan. Li klè, li anonse avèk premye minis Alix Didier Fils-Aimé pou fè l konnen yo pa ba li on kat an blanch. E n ap raple, Blaise Peterson, anbasadè peyi Kanada te fè menm deklarasyon sa a, pou te di Alix Didier Fils-Aimé li pa gen yon kat an blanch nan men l pou l fè sa l vle ak sa l pito. Eben jodi a, li di men se pito pou l respekte tout pwen ki siyen nan akò a pou kapab mete sekirite epi òganize eleksyon pou pèp la kapab chwazi moun ki pou al reprezante l. Ansanm moun sa yo, se de pèdan, nou ta ka di, se de pèdan rekalsitran ki kòmanse ap plenyen. San dout gato a ki ap tranche la a, gen nèg ki kenbe kouto yo nan men yo, ki panse ke yo pral koupe, malerezman, se grat yo jwenn, se tapi glase a ki rete, yo prèske pa jwenn anyen, tout bagay sanse fin separe. Paske gen de moun ki rete la nan gouvènman an, nan remaniman ministeryèl ki fèt pandan jounen an, Blaise Peterson, Gen minis ki rete, se paske yo se de gwo potanta. Yo gen de bra dèyè bannann yo. E jiskaprezan, moun pou yo ta bay yo a poko gen moun de konfyans pou bay espas sa yo ki pèmèt ke yo kenbe de ti granmoun rete kontinye rete nan ministè sa yo. Nan dosye sekirite nan depatman Sid peyi a, Polis Nasyonal Dayiti arete Bernard Jean Villy nan yè lendi ki te 2 mas 2026 lan, yo arete l akòz li te genyen yon zam ilegal nan men l, yon zam kalib 38. Misye genyen 34 lane, li se moun Pestèl ki se yon komin ki twouve l nan Grandans peyi a. Entèpelasyon l fèt nan komin Kanperen nan moman fòs lòd yo t ap fè tchèkpwent sou sikilasyon ki ap fèt nan zòn sila, Blaise Peterson. Peyi Kanada anonse yo pral pote de sipò toujou avèk Polis Nasyonal Dayiti a, aprè yo fin bay 10 blende nan jou ki sot pase yo, ebyen yo anonse gen 100 machin patwouy non blende ke yo pral remèt avèk Polis Nasyonal Dayiti an, toujou nan lide pou ogmante 100 machin patwouy san blende, yo pa blende yo menm? Yo pa blende, 100 machin patwouy, sa vle di gen dwa se pikòp zoreken yo, gen dwa se zoreken fème yo ke yo pral remèt avèk lapolis pou lapolis kapab kontinye. Kilè y ap fè sa? Yo anonse kilè y ap fè sa? Nan avan, nan jou k ap vini yo? Nan jou k ap vini yo, y ap gen pou yo remèt ansanm machin sa yo avèk Polis Nasyonal Dayiti an pou yo kontinye fè travay ke yo gen pou yo fè nan jou ki ap vini yo, Blaise Peterson. Seremoni prezantasyon nouvo gouvènman an, li prevwa pou fèt jodi a, ki se 3 mas 2026 lan, se ozanviwon 3 zè nan Vila Dakèy, selon ansanm enfòmasyon ki disponib yo. Jiskaprezan, n ap rete tann pou n wè parèt nouvo chèf. Nouvo nèg ki apèn rantre nan gouvènman an. Men pa bliye, se yon veritab gato ki pataje pati politik, strikti politik, òganizasyon politik. Pale de Sandra Polemon, madan Assad Volcy. Men, gen enfòmasyon ki fè kwè Assad Volcy gen dwa pa menm konn anyen non. Gen enfòmasyon ki fè kwè Blaise Peterson, se ta prezidan ki te di èske sa deranj lan, se li menm wi ki mete madanm nan wi. Kòm minis planifikasyon ak kowoperasyon ekstèn. Lè m pale de èske sa deranj moun yo ap petèt wè kiyès, men ban m di yo kiyès, Jocelerme Privert. Jocelerme Privert, yo di misye se yon papa ke l ye nan moman la, nan gouvènman sa a, menm ke w wè l pa fè twòp bri. Men l pa deyò. Li pa anndan, l pa deyò tou. Enben, mesye ap prepare la, e eleksyon ki pare pou fèt la, Blaise Peterson, gen anpil koze ki ap pale. Nou wè Jude Celestin te fè yon sòti nan zòn sant peyi a. Jude Celestin o pouvwa, paske se inite, lape, se yo menm ki ap rache koupe Blaise Peterson. Anpil dout nan eleksyon k pral gen pou òganize la yo, èske se pa de eleksyon tou byeze? Èske se pa de eleksyon ke prezidan yo tou chwazi pou vin dirije peyi a, menm ke yo ta di se eleksyon lib, onèt ak kredib ke yo fè, Blaise Peterson? Bon, m gen, m gen Roody, m gen Claude, m gen Sévère avè m la. Ban m gade dabò avèk, ban m salye nèg yo separeman, ban m salye Sévère. Kòman nèg ye dabò? Ban m salye w mon frère. Bonswa Désir, bonswa Claude, bonswa Roody, bonswa Blaise, bonswa tout moun. Nou kontan retwouve. Ban m salye Roody. Roody kòman nèg ye? Se yon plezi pou nou ansanm Roody. Bonswa Blaise, bonswa a tout ekip lan ki super motive. Donk nou la, nou anfòm, nou nan lari a, n ap goumen, n ap gade. Ban m vini avèk Claude avan ke m vini a Roody. E ban m gade avèk Claude piske w konnen yè swa jan m te di an la pou ouvè maten an la te gen anpil tire la panik o nivo de e plèn nan. Claude kòman nèg ye? Ann ale rapid pa rapò avèk zòn sa k t ap pase nan plèn nan. Se yon plezi pou nou ansanm Claude. Wi, plezi pataje Blaise Peterson. Bonswa Blaise, bonswa Désir, bonswa Sévère, bonswa avèk Roody, bonswa avèk tout zanmi entènot nou yo ki toujou ansanm avèk nou nan emisyon mitan jounen an. Jisteman Blaise Peterson, enben, m kapab di lapolis li menm li toujou mobilize, li toujou prezan nan nivo, m kapab di komin Kwadèboukè. E paske depi vandredi jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la, enben sitiyasyon an li menm li toujou rete konplike paske ayè swa nan nivo komin Kwadèboukè te genyen anpil anpil kout zam ki t ap tire, alò toujou gen kout zam ki ap tire nan divès zòn tankou nan nivo Kafou Marasa, Dyaboul avèk Site Doudoun, espas sa yo menm yo toujou gen anpil kout zam ki kontinye ap tire nan yo depi tanto plizyè jou. M kapab di depi vandredi operasyon sa li menm li derape, enben jiska jounen madi sila Blaise Peterson poko gen kanpe, avanse yo menm yo ap kontinye jisteman nan nivo m kapab di komin Kwadèboukè men presizeman nan rantre m kapab di komin Kwadèboukè a sou lè w pase pa Taba, m ap pale de pon Taba. M ap pale de Kafou Marasa avèk diferan Dival yo, enben se la fòs de lòd yo menm yo kontinye ap frape avèk malandren. Se pandan tout nwit lan, pandan tout nwit lan Blaise, enben kout zam menm yo kontinye, full otomatik yo menm yo kontinye ap fèt, enben sa li menm ki toujou mete panik, ki toujou mete presyon, tansyon nan zòn sa yo, m ap pale de komin Kwadèboukè paske enben depi vandredi aktivite yo menm yo paralize, depi vandredi. Anpil timoun yo menm yo rete chita lakay yo, yo pa pran direksyon lekòl depi vandredi. Anpil ti machann yo menm yo pa soti ale nan aktivite komèsyal yo. Si gen nan yo ki soti, yo oblije pakouri plizyè kilomèt pou kapab evite kafou marasa, pou kapab evite pon taba, yo oblije al pase jiska Bon Repo, yo pase Bon Repo pou kapab soti tèt yo pou ale nan aktivite yo. Men konsa tou, gen plizyè nan yo menm ki toujou rete chita lakay yo paske detonasyon menm yo kontinye ap fèt, men m ap mansyone sa pou Blaise Peterson, enben nan operasyon sa li menm ki ap fèt la, se toujou leswa, enben moun tande plis kout zam, se toujou leswa, moun tande plis kout zam, plis detonasyon menm yo fèt nan komin Kwadèboukè. Èske se yon lòt estrateji lapolis li menm li anplwaye, nou pa konnen, men lajounen yo ou kapab toujou tande detonasyon, men se pa fòs detonasyon, se pa gwo afwontman, enben gwo koze a se sitou leswa, enben li fèt depi plizyè jou nan nivo komin Kwadèboukè e fòk nou di w genyen plizyè malfra yo menm ki kontinye ap tonbe, genyen plizyè malfra yo menm ki ap tonbe nan perimèt komin Kwadèboukè jiska dat paske lapolis, divès inite Task Force la, PMC yo menm yo toujou prezan. Men n ap mansyone pou ou, se vre lapolis li menm li nan komin Kwadèboukè, men Blaise, e lapolis toujou poko kapab genyen dè zòn, genyen dè zòn, lapolis toujou poko kapab rive nan yo, poko kapab rive nan yo, men y ap batay, y ap batay, seksyon Anjen Lou, seksyon dwòn, e avèk divès inite yo menm yo prezan nan perimèt sila pou gade kòman kapab rive nan fyèf 400 Mawozo ki ap taye banda depi tanto plizyè lane nan komin Kwadèboukè. Ban m gade sa avèk ou, piske m pral travèse avèk ou Dieu talè konsa, men an nou gade byen Claude, selon sa w gen kòm enfòmasyon, èske se lapolis vrèman ki ap fè dè entèvansyon nan o kou de la nwi konsa oubyen se bandi yo k ap kreye panik nan zòn sa yo? Oubyen se paske yo gen laperèz ki fè y ap kreye panik leswa nan lè sa? Paske mennen dè entèvansyon o kou de la nwi, si se ta lapolis, sa vle di se kòmsi yo ta vle moutre ke yo gen kontwòl yon ansanm de espas. Èske se vrèman se lapolis k ap fè dè entèvansyon oubyen dè operasyon o kou de la nwi ki kreye panik oubyen se nèg ame yo? Sa w gen kòm enfòmasyon? Se fòs de lòd yo, nou kapab di w ki ap mennen operasyon, nou kapab di konsa, dan la sware. Se fòs de lòd yo, e operasyon ke lapolis li menm li ap mennen, e dan lasware a, enben, li pèmèt pou genyen gwo afwontman, gwo lese frape antre malfra yo avèk lapolis. Wi, gen dè espas, gen dè, m kapab di kote, Blaise Peterson, enben, lapolis li menm, yo gen kontwòl. Yo gen kontwòl yo, se vre, se pa anpil, anpil espas nan komin Kwadèboukè, men gen kèk kote vrèman, yo repouse malfra yo, yo repouse malfra yo, enben, yo gen kontwòl. E sa ki pèmèt lapolis li menm, le soir, pandan lasware, enben, yo frape trè, trè, trè fò avèk malfra sa yo nan nivo komin Kwadèboukè, e gen anpil nan yo ki kite dè espas, ki rekile ale nan lòt espas, m ap pale de malfra yo, pa rapò avèk volim katouch, enben, lapolis li menm li tire e dan lasware, e sesi menm dan lasware a tou, Blaise Peterson, gen dè dwòn kamikaz yo menm ki tonbe. Gen dè dwòn kamikaz ki tonbe, sa moutre aklè, enben, se lapolis, se lapolis li menm ki ap avanse, ki ap avanse nan komin Kwadèboukè, e malfra yo menm yo toujou ap kontrekare lapolis le swa, e sa ki mete panik, presyon, tansyon bò kote manm nan popilasyon sivil la. Nou toujou mansyone sa, genyen Blaise Peterson, enben, moun nan popilasyon sivil la yo menm ki toujou nan zòn sa yo, ki toujou ap viv nan zòn sa yo, menm si se pa an gran kantite, men lè w gade Site Doudoun, lè w gade nan Dival, Rakèt, Reni, avèk lòt zòn yo, gen kèk manm nan popilasyon yo menm ki ap viv, e sa ki panike moun yo, sitou lè atak, alò, lè afwontman sa yo menm yo ap fèt le swa nan zòn sa yo, Blaise Peterson, e dwòn ap tonbe, enben moun yo menm yo gen gwo vant men gwo presyon sou tèt yo nan zòn sila yo. Ban m avanse avèk Roudy rapidman, apre sa Désir ap retounen ansanm avèk ou Claude. E Roudy, piske m aprann yè tout te gen panik o nivo de centre-ville, lapolis t ap boukante kout zam avèk nèg ame yo. Sa w gen kòm done? Wi, bonswa Blaise, wi, bonswa tout lekip. Wi, Lapolis Nasyonal Dayiti, ebyen, atravè plizyè inite, kontinye, ebyen, ak pwosesis, pou n pa di pwosedi, kote ke y ap trake malfra, trake zèfèyis, ki pa sispann simen latwoublay. A note ke yè, ebyen, lapolis ankò yon fwa, ebyen, te kontinye twoke kòn yo avèk zèfèyis yo, piske, ebyen, dimanch, soti dimanch pou rive yè, donk, ebyen, malfra yo menm gen plizyè aks ke yo menm yo te arive bloke. Donk, jiska prezan, gen de zòn kote ke, ebyen, motosiklèt yo menm yo konn sikile, yo oblije pa ka fè l, se de moun ki riske pase a pye e ki, pèsonèlman, pran tout kalite risk pou yo menm yo kapab pase. Men lapolis pli motive ke jamè, ebyen, kontinye ap trake malfra yo, kontinye ap fè dè avanse alega de yo menm nan sèl objektif pou yo kapab chase malfra sa yo ki parèt vrèman, vrèman bò kote pa yo detèmine paske, eskize, yo souvan di ke, ebyen, lè rat la pral mouri, lè rat la kòmanse granmoun, rat do kale a, donk li toujou, e pèsonèlman nan yon sans oubyen nan yon lòt, ebyen, e mache anba pye granmoun, donk, ebyen, se konsa, se konsa, ebyen, e nèg ak zam yo menm, yo pozisyone yo, men lapolis pa sispann ba yo afeksyon, men jodi a la, jiska, e bò, e midi yo, nou te kapab remake ke, ebyen, genyen divès zòn yo menm ki ta rive bloke, sitou sikwi pou pase bò lamedsin pou rive dèyè do, ann di, yon zòn tankou Riyèl Alèt. Donk, zòn sa yo menm yo te, moto pa fè yo, ebyen, pa rapò a bandi yo menm ki mete gwo pyèj, donk se moun yo menm ki oblije fè yo. Men sa pa anpeche lapolis li menm, atravè plizyè pwent e lè brigadye, yo menm yo kontinye, ebyen, ap trake nèg yo, kout bal kontinye ap voye. Donk, yon moun pèsonèlman k ap fè zòn sa yo, la prudence est de mise, piske pou ou plis jwenn moun riske pase a pye, men e vrèman sitiyasyon an vrèman, vrèman konplike nan moman ke nou menm n ap pale la, Blaise. A note ke Blaise, e nou kapab di tou, genyen de dispozitif ki ap pran pa rapò avèk nouvèl estrateji ke nou te anonse nan emisyon sa ke ebyen nèg ak zam yo pran. Donk lapolis li menm pèsonèlman atravè ebyen divès inite e atravè pwofesyonalis yo, yo menm yo pozisyone yo e nou si ke sa deja mache piske ebyen genyen de malfra ke yo arive pran a men, ebyen lòske yo menm y ap itilize pwosesis kote ke yo monte pa yon de twa epi yo boule kay, donk gen de malfra ki deja ebyen yo pran yo a men e genyen tou ki deja ap jwenn bawon nan kad ebyen e nouvèl estrateji sa ki pou yo pa mache. Ebyen nou kapab di Blaise Peterson, ebyen lavanti kontinye piske nou remake ke ebyen polisye yo an swa yo menm yo sipè ipè mobilize, non sèlman DDO 1, men DDO 2 li menm li pran la relèv e sesi nou kapab di Blaise genyen vrèman, vrèman, vrèman gwo aktivite k ap fèt e sesi lè w tande bal ebyen ap chante. Donk se pa de jwèt k ap fèt, ebyen se pou tout bon, se pa de bagay san isi, jis pou tire, men gen de bagay ki fèt. A note ke yè, ebyen pandan bandi yo menm kòmanse pran bon jan, ebyen baton nan men lapolis, bon jan tabòk nan men lapolis, ebyen kisa k vin pase? Ebyen nèg yo ini yo, e pandan te gen ti konfli an, nèg yo ini yo la dan le mal, kote ke 400 mawozo li menm li inifye l avèk ebyen chen mechan, nèg yo fè yon pote boure. Malerezman yon pote boure san siksè puiske ebyen lapolis li menm reponn o nòm kote ke nèg yo te fè yon tantativ pou yo te kapab ebyen entèsepte oubyen m pa ka fè echèk a 2 anviwon 2 blende yè swa a ebyen lapolis li menm li te reponn prezan atravè divès inite ebyen nèg yo resevwa ebyen kout bal e 3 pou 15 tankou bonbon siwo. Kidonk, e nou kapab di, ebyen, tantativ, ebyen, datak sa li menm li avòte pa lapolis nasyonal Dayiti e nèg yo menm pa t ret gade. Malgre tantativ la avòte, ebyen, yo menm yo te kontinye ap riposte jiska, ebyen, e maten an la, e sitiyasyon an te vrèman pèplèks. Men lapolis jiskaprezan mobilize atravè DDO 1, mobilize atravè DDO 2. Donk yo menm pou yo kwape ebyen ti mesye sa yo ke yo menm yo di e yo menm yo pran dispozisyon malgre nou wè ebyen e nou konnen nèg sa yo gen gwo estrateji Blaise kote ke nèg yo ap prezante materyèl yo genyen nou kapab remake sou rezo sosyal yo ebyen yon videyo ki vrèman viral kote ke ebyen chèf de gang e ki ap dirije baz 400 mawozo a an lokirans lanmò 100 jou di plip plip k ap prezante yon anjen lou a chèn ke li menm li genyen donk sa n'empêche pas ke lapolis li menm kontinye ebyen ap pouse jiskaske yo jwenn. Misye gon anjen lou ankò apre sa lapolis te pran pou li a li gentan gon lòt? Li t ap prezante l yè la, l ap fè demonstrasyon. Donk sa yo, daprè ebyen dè sous fyab andedan lapolis la, anjen lou sa yo se pipitcha, se jis pou yo entimide lapolis li menm bò kote pa l di l p ap pran nan entimidasyon, ebyen y ap kontinye pou yo wè si yo p ap jwenn trip foumi, paske sa yo se son dè blag ke yo ye, paske yo di si l te ka fè l t ap fè, Dat li pa chante, donk e pa kounya pou lap vin fè ti koral. Li te, ou te lead, ou pat kapab, ebyen kounya se koral yo baw fè, se koris ou tounen, donk yap pouse pou pi devan nan sistèm ke yo menm yo elabore pou yo derasine nèg sa yo. Ann avanse Désir. Trè byen, e banm gade avèk Claude poum retounen vin jwenn Wills Roudy EVA. Claude Nader Antoine, ou eseye donk gade rantre nò a, ou gade zòn plèn nan pou nou. Gen yon nouvo taktik ki ap itilize la, se leswa, anpil kout zam ap tire nan zòn nan, e se ta lapolis ki ap tire kout zam yo. E lè li jou nan maten, ki jan sitiyasyon an ye, ki mòd nouvèl ke n resevwa pa rapò avèk kout zam sa yo ki tout tan ap tire o kou de la nwi e nan zòn plèn nan, Claude Nader? Claude Nader, Claude Nader pa la, hein? Ann avanse Claude. Ou tande kesyon Dezi lan? Wi, m tande, m tande, m tande. M pa konn si nou kopye m. Nou kopye w. 5 sur 5. E wi, nou t ap eseye. Alò, m kapab di Désir Venès, enben, lè kout zam sa yo menm si yo fin tire, e dan la sware, enben, nan maten, e gon kalm aparan, gon kalm aparan sitou nan zòn sa yo. E se vre moun yo menm yo pa soti an gran kantite, yo pa soti an gran kantite, men gen anpil nan yo menm ki soti ki oblije fè wout segondè yo, ki oblije fè wout segondè yo e pou kapab ale nan aktivite yo. Se vre yo pa travèse zòn Dyabouy, yo pa travèse zòn Fò Papa, yo pa travèse Kafou Marasa, men yo fè zòn wout segondè yo pou kapab soti tèt yo sou zòn Bon Repo. E dan la sware, alò dan la joune, e m kapab di Désir Venès, enben, e gen yon kalm aparan. Gen yon kalm aparan, sa kapab toujou rive ou tande dè detonasyon, m kapab di w dè tir izole ki fèt, men se pa gwo afwontman ki konn genyen dan la sware, paske depi plizyè jou mwen menm mwen ap konstate sa, e se sitou le swa, enben pote boure a li menm li fèt nan komin Kwadèboukè, men o kou de la joune, gen yon kalm aparan, yon ti kalm aparan, se vre gen kèk moun yo menm ki eseye soti tèt yo pou ale nan aktivite, men se pa an gran kantite paske gen plizyè espas, gen plizyè lekòl nan komin sa menm m ap pale a, komin Kwadèboukè, enben yo menm ki toujou rete avèk pòt yo fèmen, ki pa fonksyone, e gen plizyè mache tou, enben ti machann yo menm yo pa desann, e paske gen mache moun yo menm yo konn soti nan zòn Kòniyon, yo konn soti pi lwen toujou. Nan Kwadèboukè, enben depi plizyè jou la, ou pa remake ti machann sa yo, se vre pandan jounen an, enben Désir Venès nou di w gon ti kalm aparan nan zòn sila yo. Trè byen. Men, nan sa ki gen pou wè avèk transpò an komen an, ki jan sitiyasyon an prezante nan rantre nan peyi a? M kapab di w nan rantre nan peyi a an tèm de sikilasyon, enben aktivite yo menm yo ap eseye fèt san pwoblèm, sitou e nan divès kanaran nou yo, tankou Kanaran 2, Kafou Kanaran, depi w rive la, ou gentan remake plizyè chofè moto menm ki mete yo disponib pou ede, m kapab di swa madan Sara yo e pran direksyon Akayè, Kabarè, Titanyen e ale pi lwen e nan nivo Kafou Kanaran tou ki relye wout 9 la avèk wout nasyonal nimewo 1 an. Genyen bis transpò chik yo, gwo bis transpò chik yo, yo menm ki kwaze sou wout sa a pou kapab pran direksyon respektif yo, tankou wou avèk Ba Latibonit, oudimwens, m kapab di gran nò peyi a gen chik yo menm ki franchi nan limit sila. E Kanaran 50, Kanaran 70, Kanaran 90 pou rive jiska sous Matla, ebyen m kapab di nou va e vyen li ap fèt swa avèk chofè moto, swa avèk chofè kamyonèt e chofè bis yo. E se san pwoblèm aktivite yo menm yo ap eseye fèt nan perimèt sila yo. Si n gade wout 9 la trè rapid, tankou nan zòn Mèji, zòn Lèbou, zòn Vilaj la Renesans, Kafou Nesans, e zòn Fouji, la aktivite yo menm ap eseye fèt, divès zòn ki gen nan ozalantou Fouji, tankou Lakou Degla, Lakou Jous, Lakou Bannann, zòn Sibè, zòn Djabo, Mari Madlèn, Silvina, tout espas sa yo menm Kafou Maren, aktivite yo ap eseye fèt nan perimèt sila. Avanse pi ba nan zòn Dorigòl, Bwa Kongo, Basan, Votrèy, zòn Divivye, wi, genyen va e vyen li menm ki ap fèt nan perimèt sa yo. Nou kapab di w swa pase dèyè kwen gen posibilite, menm ke gen anpil fatra, anpil labou, anpil dlo sal, paske te genyen lapli ayèreswa Dèlma, enben li pote dezagreman anndan komin Site Solèy, men aktivite transpò a li menm li ap eseye fèt san pwoblèm. Men si w ap pati anndan tè nwa, zòn baryè fè, zòn Medsen San Fwontyè, zòn nou kapab di w Kafou Vensan, enben la a se san pwoblèm, aktivite yo menm ap eseye fèt, chofè moto, chofè kamyonèt, chofè bis yo menm yo ap pase nan perimèt sila yo, e zòn sat, zòn sat, m kapab di nou la a genyen va e vyen li menm ki ap fèt pou jodi a. Travèse Kafou Vensan, Kafou Douya, rive nan Bwa Men, la yo, aktivite yo tou yo menm yo ap eseye fèt. Va e vyen tou yo menm yo ap eseye fèt. Si w ap pran direksyon Mayi Jeneral Batay gen posiblite, si w ap pran direksyon Klèsin, Fleurot, gen posiblite lè w kanpe nan nivo 3 men pou kapab ale nan aktivite w. Ban m gade wout de l'aéroport a trè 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 rapid. Se an wout de l'aéroport nou te gade aktivite yo menm yo t ap eseye bouche, tankou divès bank komèsyal yo menm yo te louvri pòt yo, biwo transfè yo, yo menm yo te louvri pòt yo, gwo kouvèti biznis yo menm yo te louvri pòt yo sou wout de l'aéroport a, e san konte chofè kamyonèt, chofè bis e chofè moto yo menm ki ap fè va e vyen sou wout de l'aéroport. N ap rive rapid nan nivo kafou de l'aéroport. Men pou m di w kòman sa li menm li ye pou jodi a la nan nivo kafou aewopò ke n te fè yon ti tan, n te fè yon ti poze, n te mete valiz nou nan nivo kafou de l'aéroport pou n te gade kòman sa li menm li ye. Enben Désir, ou sonje m t ap di nou mesye depi plizyè jou se te zewo an tèm daktivite komèsyal, men pou maten an la mesye, enben mwen te remake plizyè dizèn ti machann. Plizyè dizèn ti machann yo menm ki kòmanse ap retounen nan nivo kafou de l'aéroport e sesi chofè moto yo tou yo menm yo kòmanse ap retounen. Chofè moto yo, yo menm yo kòmanse ap retounen, wi te gen plizyè dizèn tou, yo menm tounen sou kote pasrèl la pou gade kòman kapab jwenn de twa pasaje pou kapab ale ansanm avèk yo. Bis Bon Repo yo prezan, se yon liy, yon liy bis Bon Repo yo menm ki te nan nivo Kafou ankò pou jodi a la, e de tanzantan, a chak è, enben Désir Venès gon ti machann ki ap vini. A chak è, gon ti machann ki ap vini, vin a parapli, vin avèk, m kapab di kad li pou louvri e machandiz, swa mayo, swa tenis, ou di mwens lòt batanklan, enben, y ap gen pou yo kapab bay avèk moun ki ap pase nan perimèt sa. Gade sou plas la tou, yon grenn machann aleken nan bwèt te prezan, se sa m te wè. Machann pate te la, machann espageti te la, e sesi machann bwason gaze yo menm yo te prezan. Nou gade tou nan plas, sou plas la tou, divès bar, espas ki pèmèt moun vin divèti yo, yo te gentan louvri pòt yo. Se vre yo te gen ti difikilte pa rapò avèk elektrisite a, anpil nan yo menm yo t ap tann kouran paske edh toujou bay kouran nan zòn sa a. Se vre potko kòmanse pase mizik, men yo te louvri, yo te louvri nan nivo Kafou ankò. Désir. Kidonk, enben, aktivite yo menm yo kòmanse ap retounen. Nou sonje m t ap di nou depi tanto plizyè jou, aktivite yo menm yo te retounen mouri anndan Kafou ankò. Enben, pou jodi a la, mwen fè konsta yo ap retounen ti kras pa ti kras nan nivo Kafou de Lèwopò Désir Venès. Trè byen. Ann avanse Blaise, si w gen kesyon pou Claude Nader. Yeah, m ta mande Claude, piske m sonje la fwa dènyè, yo te genyen, e m kwè yo te, m kwè te di sa, kote ke lapolis te sanse e bare wout vwa desann o nivo de Kafou a e ba Dèlma, sa vle di, lè w rive anba viyadik la, vwa pou desann ale a, lapolis te bare li, bon, ann di yo te bare l paske pou te anpeche ke lè nèg yo fè ka kidnapin pou yo pa pase ale nan zòn pase rapid, èske espas la toujou rete bloke? Evidaman, espas sa li menm li toujou rete bloke, e Blaise Peterson e vwa desann anba Dèlma a, e m kapab di w poto elektrik la li menm li toujou kwaze, alò poto limyè lanpadè a li menm li toujou atè a, e pa gen posiblite e yo mete yon, m kapab di yon chazib li menm, e sitou, alò sa ki konn sou polisye yo wi ki pote koulè otokolan yo, e yo mete l nan yon bwa, yo mete l kanpe, sa vle di, e depi w ap rive la, yo tou entèdi w pase sou bwa sa, e poto a tou ap pèmèt ou, pa pèmèt ou desann. E se yon sèl vwa ki genyen, e anlè pasrèl la tou Désir, li toujou bloke. Anlè pasrèl la bloke, e vwa desann ba Dèlma li menm li bloke. Se yon sèl vwa, si machin nan li menm li ap soti anlè nan zòn nan 17, li oblije vire anba pasrèl la pou l pase pou l moute devan sou komisarya a, pase bò ansyen tribinal la pou desann ba Dèlma. Sa vle di vwa pou desann nan, enben li menm li pa aksesib jiskaprezan Blaise Peterson, men nan remak nou te fè, nan konsta nou te fè pou jodi a tou, nou te remake plizyè, vrèman plizyè blende yo menm ki t ap fè vire tounen nan aks la, e sesi te gen plizyè lòt blende yo menm nou te remake ki t ap moute pran direksyon centre ville, moute mòn Safari pou jodi a la. S on prezans polisyè ki vrèman, vrèman tight, ki vrèman, vrèman fè remake, swa nan nivo Kafou Òpò e nan plizyè lòt aks kote nou menm nou te siyone. Kounye a, si n ap fè yon moute sou wo Dèlma nèt, sou wout Dèlma, Kafou Dèlma 30 e 21, e Kafou Dèlma 32 e 33, moute pa 32 e 34, e nou gade antre, bon, m pa fin gade antre 33 nèt non, paske m pa pral tou oblije al batay, men m gade kòman antre sa ye, kòman moute wo Dèlma ye, rive jiska, an di 48, 75, 83, 95, 103, E Petyonvil, kè vil Petyonvil, piske Petyonvil la li menm ou konnen pwotestasyon ti machann yo pa rapò avèk lame ki mande yo kite espas lan. Sa w gen kòm enfòmasyon mon frè? Eben, e nou ap travèse, nou ap kite Kafou de Lèwopò pou n moute nan nivo Dèlma 30. Lè w ap rive nan nivo Dèlma 30, la w ap jwenn kèk ti machann, wi, anba ponp lan la, anfas Zewòks la, w ap jwenn kèk ti machann yo menm ki la, ki atè a, e yo menm ki ap mete machandiz yo, sa ki ap vann veso, sa ki ap vann tout kalte pwodui nan perimèt sa. Avanse pi wo nan nivo Dèlma 32 e 33 jodi a, si w ap rantre anndan 33 pou al soti sou Jeral Batay gen posiblite, e si w ap rantre anndan 32 pou ale pou pran direksyon Nazon, pou pran direksyon Pòtay Leyogàn, se la ti bis yo, yo menm yo pase avèk pasaj yo. Konsa tou gen ki desann jiska Dèlma 30 pou rantre anndan 30 pou kapab ale nan zòn respektif yo. Si n ap monte pi wo, nan nivo Dèlma 40, 40 B, Dèlma 60, Dèlma 75, Kafou Dèlma 83, Dèlma 62, Kafou Dèlma 95, la yo, m kapab di w Blaise, aktivite yo menm, yo jisteman, yo ap eseye fèt nan perimèt sila yo. E sesi, Kafou Dèlma 95 genyen plizyè aks ki bay sou zòn sa. Se tout aks yo nèt, va e vyen li menm li ap fèt. Nou te desann an li menm, li ap fèt nan perimèt sa yo. Nou te gade tou Dèlma 101, Dèlma 103, Dèlma 105 pou rive nan pye Petyonvil. Enben la yo, va e vyen li menm, li te kontinye ap fèt avèk divès chofè kamyonèt, divès chofè moto e san konte, nou kapab di ti machann yo menm ki prezan nan lari Petyonvil. Se vre, enben, toujou gen panik, toujou gen presyon, enben, bò kote ti machann yo menm nan nivo, nou kapab di komin Petyonvil, men lè w parèt pèsonn, w ap wè anpil nan ti machann yo, yo menm ki la. Gade centre ville de Pétion-Ville rapid, e m kapab di w nan centre ville la, nan divès ri ki genyen, e pou n site ri Vilad, ri Lanbè, ri Oje, ri Panamerikèn, genyen aktivite yo menm ki ap fèt, swa aktivite transpò, swa aktivite komèsyal, e sesi pandan. bank yo, yo menm yo louvri, e biwo transfè yo tou yo menm yo louvri nan komin Petyonvil. Kidonk, de soti Kafou de Layewopò pou moute nan Petyonvil, nou gade aks sa yo, se de zòn aktivite yo menm yo ap eseye fèt san two gran difikilte pou jounen madi sila nan mitan jounen an, Blaise Peterson, depi tanto kòmansman jounen an pou rive jiska dat m ap koze avèk nou la. Sa w genyen de Kenskòf pou n kapab kite w ale nèt? E m kapab di w nan nivo komin Kenskòf pou jou sa yo la, e pa genyen twòp panik. Pa genyen twòp panik, se vre. E m kapab di w moun yo m ap nan popilasyon an, yo menm yo toujou sou presyon, sou tansyon, men e nou kapab di w malfra yo tou genyen nan kèk aks, nan kèk zòn, yo toujou prezan, yo toujou la, sa kapab toujou rive yo pike dife nan kèk espas, men gwo afwontman, gwo lese frape yo menm, yo pran ti poz, yo pran ti poz nan nivo komin Kenskòf, men tout moun tou, yo toujou ap veye, yo toujou ap gade kòman sitiyasyon li menm li prale, sitou nan zòn Vya, nan zòn Godè, zòn ki trè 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 rekile yo, moun yo menm, yo toujou ap swiv. Bon, Sévère, an nou gade kounye ansanm avèk ou mon frè, paske li enpòtan, e ou konnen kote deba ye la, se konsènan e nouvo kabinè sa a, avèk de seri de nouvèl tèt ladann. Kòman nèg ye Sévère? An gade non, kòman, èske kòman se gen reyaksyon sou sa? Wi, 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 kòmanse gen reyaksyon, ou sitou bon. Se te previzib, mesye. Se te previzib jeneralman depi genyen nouvo kabinè ministeryèl ap toujou genyen dè mekontan. E, men, jan ou te di sa nan entwodiksyon an, Blaise, sa ki ap fè plis pale se dosye Assad Volcy an. Men avan tou, mesye, fò n pa bliye Assad Volcy kiyès li te ye, se t on militan. Sètadi, kou di l se jounalis, li gen mikwo, Li nan venn li, li nan venn li, soti nan Lavalas, nan depatman Nip, pase nan palè, sonje li te nan palè sou Preval, tonbe nan pitit Desalin, kandida o Sena, nou konnen se te sanse bra dwat e Jean Charles Moïse, men ta pral gon ti bouch pa gou ant li menm avèk Jean Charles Moïse swit avèk chwa Jean Charles Moïse ta pral fè pou l pran Murat pou te kandida o Sena. Olye l te Assad Volcy. E Assad Volcy ta prale, ta prale, m sonje slogan te konn vini pou lari an, e m sonje mwen menm nan diferant manifestasyon m te konn ale, notamman sou prezidan Jovenel Moïse, Assad Volcy te toujou nan lari an ap fè dè mouvman de pwotestasyon. Bon, m pa konnen èske wè l wè ke medya se youn nan mwayen pou l kapab rive atenn objektif li, e l pral kreye Gazette Haïti. Soti nan Ariel Henry, li te kòmanse ap byen pase, paske se menm ekip André Michel yo. Bon, depi m di w opozisyon sou Jovenel Moïse, ou tou deja wè André Michel, Nenel Cassy, se menm ekip sa yo, e depi sou Ariel Henry, li ta pral kòmanse fè ti kòb li. Soti nan Ariel Henry, tonbe nan KPT an, pou w genyen de manm nan KPT an, notamman senatè Louis Gérald Gilles, ki se yon ansyen Lavalas, li menm tou se yon ansyen Lavalas, ou wè kolaborasyon te fèt. Tonbe nan Alix Didier Fils-Aimé, depi w di verite, ou di lespwa, se toujou menm souch Lavalas la. Mentnan, pwoblèm ki poze, mesye, se pa paske se, mentnan, si Sandra Paulémon te yon lòt madanm, yon lòt pèsonalite, ann di yon senp moun oubyen yon moun ki ba l bourad la, pa t ap gen tout pale anpil sa. Men se posti Assad Volcy te genyen avan nominasyon sa. Si w t ap swiv, ke se swa nan tèks misye, Assad Volcy te pi rapid pase moun ki te nan ekip kominikasyon Alix Didier Fils-Aimé. E misye te genyen toujou tout premye eleman enfòmasyon yo. Ke se swa nan vwayaj, ke se swa nan desizyon. E lè KPT an te bezwen jete Alix Didier Fils-Aimé mwa desanm, Assad Volcy te rete mordicus ap defann Alix Didier Fils-Aimé. Sepandan, mesye, nou pa gen okenn pwoblèm. Nou pa gen okenn pwoblèm yon jounalis gen dwa gen pozisyon l, li gen dwa di pouvwa menm jan an, chak pouvwa yo gen jounalis ki pou yo, yo gen jounalis ki kanpe anfas yo. Mentnan, sa ki grav lan, se lòske lè m wè tout moun di sa se koulè wouj, ou menm ou rete mòdikis, sa se ble ke l ye. Se lòske tout moun wè sa se koulè nwa, ou menm ou rete mòdikis ou di sa se wouj paske PM Alix Didier Fils-Aimé di sa se koulè wouj. Men tout moun ki parèt wè se koulè nwa. tout moun te wè aklè. Alix Didier Fils-Aimé, pandan tan l te pase, pandan KPT an te la, pa t genyen aksyon ke l te poze vrèman pou te kwape aksyon bandi yo. Se sèlman lòske 7 fevriye ta pral rive, ou wè, li te mete lè bouche doub, ou wè te gen dè operasyon k t ap mennen. E Alix Didier Fils-Aimé ki vin avèk Vladimir Paraison. Se Alix Didier Fils-Aimé ki vin avèk Mario Andresol kòm sekretè deta sekirite piblik. San konte lòt nominasyon l fè. Kòm jounalis, menm lè ou vle defann yon pouvwa, ou vle defann yon otorite, genyen mwayen pou fè sa, se gade, chèche sa l fè yo. Men, ou pa ka ap mete tout moun wè rad ki sou moun nan l sal ou menm ou di s on rad ki blan. Paske w ap chèche yon jan pou fè plezi avèk chèf la. Men sa ki grav, se ke pandan tout sa rive, e ou pa, ou gen dwa wè Assad Volcy p ap gen okenn jèn pou l kontinye gen dwa pral fè yon vayaj. Siyal la kòmanse ap pase mal wi Sévère. Siyal la kòmanse ap pase mal la avèk Jean Wilner Sévère ke n ap gade jan nou jan jan mwen menm mwen di l la Sévère kòmanse ap pase mal avèk siyal la. M pa konn si w resevwa m byen. Mwen menm mwen menm mwen di sa klè. Yeah, chanje pozisyon pou nou. Mwen menm mwen di sa klè, kèlkeswa moun nan gen konpetans, depi l gen konpetans li gen dwa travay. Li pa limite pou l travay. E pa la nou ye. E m vle ke moun k ap tande konprann sa trè byen. W ap wè tout emisyon ke anpil konfrè jounalis ap fè la a, ke l te nou menm, ke l te lòt ankò, yo wè, yo pa gen pwoblèm avèk Sandra, Sandra Polemon non. E pa avè l yo gen pwoblèm. Paske si l konpetan, l ka travay, se fòmalman fò l travay. Men yo wè Assad Volcy. Se Assad Volcy yo wè wi, kòm mari l ke yo gen pitit ansanm, yon nèg ki t ap kraze peyi a avèk ekip li, yon nèg ki kontribiye nan destabilize peyi an, epi se la yo te bezwen vin mete peyi a nan ti pataj gato pa yo. E malgre an dat avan yè la, tout moun wè Fils-Aimé p ap regle anyen serye. Paske sa moun yo pa konprann, echèk KPT a se echèk Fils-Aimé l ye tou. M vle nou konprann sa wi. Se pa yon kesyon Fils-Aimé a echwe, alò, KPT a echwe, Fils-Aimé reyisi non. E pa sa l ye non. Echèk KPT a se echèk Fils-Aimé. Paske se yo menm ki te mete Fils-Aimé. Se yo menm ki bay Fils-Aimé tout ansanm de mwayen. Fils-Aimé pa, èske nou sonje sa Fritz Alphonse Jean te di? Nan bidjè de gè, menm lè se yon bagay blòf tou, Fritz Alphonse Jean ta vle fè l tou. Se 30 pousan sèlman ki itilize. Kounye a mande Fils-Aimé kote rès 70 pousan an, sa l fè avè l? Pandansetan, depi premye mas 2025, gen dwòn k ap lage nan baz bandi yo. Pa janm gen yon chèf de gang ki netralize. Depi 29 fevriye 2024, jiska jodi an la, 2 gran aks peyi a bloke, byenke Fils-Aimé vin pran fonksyon, yo nome l an novanm, li pran fonksyon nan kòm premye minis an novanm 2025, 24 padon. È di la, Fils-Aimé gen 16 mwa. Fils-Aimé gen 16 mwa kòm premye minis, kòm chèf CSPN, le premier des policiers. Èske nou konprann? Sa vle di fò n gade sa, fò n kesyone sa. Se la moun yo ale. Lè moun ap pale, moun al chache de ansyen achiv pou Assad Volcy. E sa moun ap chache. E pa kòmsi, dayè Sandra Polemon pa vrèman gen moun ki konnen l. Nan tout moun yo nonmen kòm minis la yo, plis moun konnen la, se plis Andresol wi. Onètman m pa ba nou manti. Plis moun konnen la kòmsi ki te deja yon nèg ki te prezan devan de la sèn kòm ansyen DG lapolis, kòm sekretè deta, se Andresol li ye. Men tout lòt moun ki nome la yo, se de moun yo pa vrèman konnen kòm minis wi. Kòmsi pèsonèlman, yo pa konn, yo pa konn moun yo vrèman. Alò, lè m di pa konnen yo, majorite jounalis, majorite enfliyansè pa konnen moun yo vrèman ke yo nome yo. Wi, men non moun sa yo pa t konn site nan de se de pòs. Egzakteman. Nan sans sa. Nan direksyon jeneral, non moun ki plis fè tole se Daril Balthazar. Menm ankò SDP, opozisyon kont Jovenel. Wè, menm ekip la. Yeah! Nèg Nenel Cassy, ekip Nenel Cassy. Ekip André Michel. Ansyen konsil. Ansyen konsil. Nèg ankò ke plizoumwen moun kapab konnen se Jan, Jan, Jan kòman Nelson kisa nèg nèg Youri a wi. Markelly Nelson. Wi ok. Men misye e pa twòp moun ki konnen l non, mwen menm pa bon nèg mwen di m pa vrèman konn non sa. Misye se te pòt pawòl pati a, e pòt pawòl pati a l te ye, misye te tout tan nan laprès, e pòt pawòl pati a. Depatmantal oubyen nasyonal, Désir? Nasyonal. Vwala. Epi apre sa, sekretè deta kominikasyon tou Blaise. Wi, Patrick Crispin, kòm te, li te, li te, m kwè li te konseye Jovenel, apre sa li te al nan primati. Men jodi a pa pwoblèm sa n genyen. Pwoblèm nan men pwoblèm kote, men kote anpil moun chita. Se paske de nèg ki te moutre ke peyi a pa ka fè wonn pòt avèk yon gwoup de moun. Yo fin touye yon prezidan depi le 7 jiyè, epi jodi a yo gen pouvwa nan men depi depi 8 jiyè. Yo gen pouvwa nan men yo, yo gentan sou 3 tranzisyon. Sa vle di ke pwoblèm nan pat janm Jovenel vre. Pwoblèm nan pat janm Jovenel kòm endividi. Nèg yo se bezwen, yo te wè pat ka vòlè, pat ka dechèpiye, yo pat ka nome moun yo nan pòs leta, yo te gen pwoblèm. Paske pa bliye Jovenel te koupe 23 mil chèk zonbi. 23 mil chèk zonbi. E n konnen nèg politis, nèg politis sa yo fè, se pran ekip bann moun la, ba yo kontra nan leta, epi moun sa ba yo lajan anba anba. Se sa yo fè. Se lè lan bwa, lè lan leta gen 23 mil chèk zonbi, alòske yo tande vrèman moun k ap travay yo pa ka touche a tan, toutan yo nan lari, y ap pwoteste, polisye pa ka touche a tan. Ou imajine w. Men se politisyen k mete pil moun sa kòm zonbi anndan bwat leta a wi. Epi y ap pran, y ap pran lajan avèk moun, nan men moun sa yo wi. Y ap pran lajan sou non moun sa yo wi. M ap redi l ankò. Pwoblèm ekip Men Sak Nouvèl la, m pa konn pou lòt kote. M pa kwè n gen pwoblèm avèk okenn, avèk okenn moun ki gen konpetans. Kounye a w pral pran kòmsi, ou pral di m Blaise, pran Andresol o serye? Bon, ann kite madanm Sandra Paul-Emon. Bon, pran Andresol kòm, pran Andresol pou serye? An pran Andresol pou serye. Paske li nome kòm minis defans. Nou pa wè se yon blofè? Ben se yon blofè. Mwen m sonje m te konn gade Andresol lè l te konn ap fè entèvyou sou Metropole avan te vin gen bagay li ka pete bagay sa yo. Lè l pral nan Metropole nan Le Point, gade l vin avèk tablèt li, laptop li, l ap dekòtike ou konprann e sesi sela se lòtbò, si w fè sa w ap rive fè sa, w ap rive la, lapolis prevantiv. Gade, l ap dekòtike, gade l ap mete konesans atè. Jodi a men li sot pase plis ke 1 an kòm sekretè deta wi. E sesi di, li te li plen pouvwa nan men l. Andresol te pi gwo chèf pase chèf ke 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 Ramon Normil, ou konn sa? Andresol te pi gwo chèf pase Ramon Normil ki te DG lapolis wi. Sa l te bay kòm rezilta anyen. Koulye a, men li pote yon li pote yon akizasyon sou Ramon Normil, Ramon Normil pa tande, pa tande, Ramon Normil konfliktyèl, wi Ramon Normil konfliktyèl. Wi Ramon Normil te yon kote li t ap fè bay li t ap fè polis avèk lapolis lan. Nou dakò sa? Sa fò n dakò sa? Men kounye a mesye, Fils-Aimé gen plen pouvwa nan men li, men nome Andresol kòm minis defans, sa sa pral atann, sa sa pral atann, nou pral espere. Anyen de serye! Si l te konn fè 10 goud, kounye a l ap fè 20 goud, 25 goud. Men pa gen, pa gen anyen de serye pral pote sou le plan sekiritè non. Kwè m si n vle. Pa gen k ap pote. Lè yon nèg pral di m konsa Andresol te reyisi lè l te DG lapolis, manti. Se paske te gen minustah. Te gen minustah. Epi bagay la pa t ko konsa nan nivo sa. Jodi a, Abdou, te gen misyon miltinasyonal avèk nèg yo, ki sa k fè yo pa reyisi? E yo gen misyon miltinasyonal, yo gen PMC, yo gen mèsenè, yo gen lapolis, yo gen lame a kòmanse ap kouman mobilize, yo prèske gon, yo gen yon ansanm de chèn de sekirite. Kot rezilta? Kot rezilta? Egzakteman. Fò n gade sa. Menm se la mwen menm. M pa konn si Dezi mesye pa panse. Tande. Sévère e Blaise Peterson, gon bagay pou nou evite pou nou pa pou nou pa pran ladan li la. Mesye Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon yo te gen yon akò politik ki te pèmèt ke yo te jere yon bon pati nan tranzisyon an. Pèsonn pa konn kisa ki te vreman genyen andedan akò sa a, paske dokiman an pa t janm piblik. M pa konnen si au hasard Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère, dokiman ke yo nome Pak Nasyonal ke nèg yo sot siyen antre yo la oubyen Pak du gouvernement, kisa sa jan yo rele l la. Eske Pak de gouvènabilite pou la stabilite e eleksyon, bagay konsa wi. Eske nou wè l? Eske yo rann li piblik? Paske gen de aktè la ki gentan ap eseye donk te avanse des articles pou di ke Alix Didier Fils-Aimé vyole. Yo gade premye premye pa, premye vyolasyon andedan pak la, yo pale de atik 3. andedan pak la ki te defini, ki te di men kijan chwa moun yo te dwe fèt pou vin minis, pou vin direktè jeneral. Si mwen menm avè w, nou pratikman pa gen pak la nan men nou, nou pa gen dokiman an nan men nou, popilasyon an pa gen dokiman an, li pa fè fas avè l, se ansanm aktè ki t al siyen l yo ki gen dokiman an, ebyen nèg yo ap toujou aranje pou yo fè sa ki andeyò pak ki siyen an, e dayè se nèg ki plis entelijan se li k ap pase. Ansanm aktè yo, yo avanse selon sa Metronome di, petèt Metronome ka gen pak la. Li di premye pa, premye vyolasyon pak la, lè Alix Didier Fils-Aimé nome yon gouvènman ki gen ladan l pou pi fò minis ki pa reponn avèk kritè ki tabli nan atik 3 pak la, ki di depi lè yo siyen pak nasyonal la, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé kòmanse ta dwe kòmanse konsiltasyon yo pou fòme yon kabinè ministeryèl ki enpasyal, teknik epi efikas, l ap fèt ak gason epi fanm ki chwazi sou baz konpetans ak objektivite epi etik. Ok? Se sa ke yo di atik 3 a te di. E kounye a, aktè yo gade, yo di se konsa premye minis la vyole pwòp pak pa li a, pwòp pak sa a ke l te siyen avèk ansanm aktè yo, paske youn nan nouvo minis yo endekse pa ULCC pou kesyon kòripsyon. Apa minis anviwònman an, ki gen yon pwofil plis teknokrat, yo di pa gen okenn lòt manm nan gouvènman an ki gen menm kalite pwofil sa a. Yo tout sòti nan mitan politik la, sa ki voye on move sinyal pou fason pouvwa a fòme gouvènman an. Li pa, se pa yon gouvènman ki vreman fòme pou abòde sitiyasyon, paske si n ap gade nivo chwa yo, chak grenn moun yo, w ap gade yo gon apatenans politik, yo gon kote yo sòti, yo gen de gwoup moun ki te nan pouvwa a, petèt yo pa ta ka pete a, Men, yo te bò kote Alix Didier Fils-Aimé. Si yo pa t bò kote Alix Didier Fils-Aimé, yo te bò kote Garry Conille. Swa anba anba, yo t ap jere ti afè pa yo. Jodi an, se menm yo menm ki retounen ankò. E lè w gade ansanm moun sa yo, ministè ke yo ba yo, ki nan men yo a, ou tou di tèt ou ke se yon espas ke yo ofri avèk moun sa yo pou yo vin fè bè, men se pa yon espas ke yo ofri pou vin chanje done ki gen la yo. Nou tout nou konsyan ke peyi a pap mache. Peyi a twouve l nan yon sitiyasyon ekstrèm difisil kote sitwayen yo pa konnen a ki sen ke yo dwe adrese. Men pou sa a li fèt, se transparans ki dwe gade sou sèn politik lan. Respè nan mitan aktè yo, nan sa ke yo ekri, nan sa ke yo siyen. Malerezman, se pa sa a, vreman, ke nou wè k ap fèt la a. Wi, gen anpil chanjman ki deja ap fèt atravè direksyon jenero ki gen anndan peyi a. Gen plizyè direktè ki sou wout chanje. Gen Jos Bernard Mathias, li menm ki ta dwe nome, ki nome, m kwè li nome, pou lotorite pòtyè e ayewopòtyè nasyonal, AAN. AAN. Li pratikman, sa vle di, bout gato pa l la deja nan men l. Gen Jocelyn Pierre, li menm ki nome pou direktè jeneral Ofis dasirans veyikil kontretyè, OAVCT. Li pratikman gen bout gato pa l la nan men l pou l kontinye vin sèvi. Paske se de, al chèche konnen a kiyès ke chak gwoup moun sa yo apateni, se apati de kalite yo ke yo chwazi yo. Gen Hans Celestin, li menm tou, ki nome kòm direktè jeneral Lofis Nasyonal dlavyasyon Sivil, OFNAC. Espas kote nèg yo toujou aranje pou yo fè kòripsyon, pou yo bwote lajan, pou yo jere ti afè pa yo, se pa afè peyi ki regle la a. Se pa afè pèp, pèp pa jwenn sèvis nan men moun sa yo lè yo mete yo ladan l. Kiyès ki refere moun sa yo? Gen Rodolphe Grégoire Emile, li menm ki nome Blaise Peterson kòm direktè jeneral Fon Antretyen Woutye, fer. Ke direksyon jeneral, m garanti w, tout direksyon jeneral sa yo, se de direksyon jeneral estratejik ki bidjetivò, ki chaje lajan ki ap brase ladan yo, e moun ki mete yo di tèt yo si eleksyon pral fèt vre, fòk yo fè lajan pa yo. Bernadel nome direktè jeneral minis de la defans. Bernadel, bon m pa konn kiyès, e Bernard Elie, padon, se Bernard Elie. Kiyès li ye? Ki kote l sòti? Yo mete yo mete Sistanis atè. Sistanis atè twòp fè skandal. Moun la pa ka direktè nan yon bwat, ou direktè jeneral, gon pakèt bagay k ap fèt anndan bwat la, ou konnen oubyen pafwa bagay aval ou. W al antre nan zen avèk de minis ou bon. Kòm se de koken mètdam yo ye. Siskanis denonse kòripsyon. Nèg yo koupe tèt misye. Eh ben, li pa koken tout nèg k ap fè anndan bwat leta yo. Eh tout nèg yo se vòlè, Blaise. Ah, e mwen k ap aprann nou sa, se Désir. Jeneralman, mesye, sa k konn fèt, lè yo bay yon gwoup ministè a, yo konn tou bay direktè a tou, oubyen yo pataje l. Pa egzanp, si gon kowalisyon, yo bay kowalisyon ministè a, gon gwoup nan kowalisyon ki di m ap bay minis lan, lòt gwoup nan kowalisyon di m ap bay direktè jeneral la. Epi yo gen dwa di lòt gwoup la yo menm ap bay direktè jeneral pou depatmantal. Nou konprann? Se konsa l konn fèt. Enben, si m konprann byen la, nan ka Andresol la la, ki minis defans lan, gen dwa nèg ki direktè a la, se menm ekip, menm ekip nèg yo ankò? Wi, menm ekip lan. Menm ekip lan. Menm ekip lan. E san konte direktè depatmantal yo. Pa bliye defans, se te rèd ede konpwomi istorik ki te genyen l. Sonje sa. Yes. Wi, wi, wi. E nèg sa yo, an kalite de fòmasyon militè yon nèg tankou Youri genyen, li p ap dakò pou l pèdi defans lan. Men Youri André, Youri se, Youri se pa ekip, ekip Andresol li menm. Menm ekip la, menm ekip la. Menm ekip la monchè. Se menm nèg yo te nan lame ansanm tout bagay. Menm ekip la frè. Menm nèg yo, se menm nèg yo ki gen ministè defans, menm nèg yo egalman, sa vle di nou ta ka di ke a a a e yon konpwomi istorik fè de kabès an atandan si n kab konsidere sa. Yeah, kounye a la, sa ki arive se ke Youri gen dwa pral di bon mesye, fò n mete yon nèg ki pi teknik, Ann ba Andresol pou ase Andresol Andresol te fè lame, li te DG lapolis, ann ba Andresol, sa vle di la se sa wi. E menm ekip la wi frè. Non men gon bagay tou, èske se nan non konpwomi istorik tou mesye? Bon m pa kwè se nan non konpwomi, sa m pa kwè bagay nan non konpwomi, m pa konnen. Ebyen sa vle di paske se Youri, Youri e Lambert yo siyen ansanm pak la. Yo gen dwa pa siyen l nan non konpwomi mesye. Egzakteman, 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 sa w di a klè wi. Si yo pase l nan non konpwomi, sa di y ap gen plis avantaj, y ap gen mwen, sa di, y ap gen mwens presyon sou do yo. Lè sa y ap gen tout latitid yo pou yo fè sa yo vle. Si non non pa yo oubyen, paske si se pa nan non konpwomi. Yo ka fè sa. Monchè banm di w bagay. Pa gen bagay konpwomi ankò tande frè m. Paske banm di w pa konnen. Pa gen konpwomi rèd ede ankò paske pa bliye se te nan KPT e KPT te bay bagay sa. Kounye a, Fils-Aimé se moun ki pi pwòch ki kapab ede l rete jere tan lan. E avè l ap, e la l ap plis pou pote l. Rèd te siyen, Rèd siyen pak la wi. Ebyen Rèd siyen pak la kounye a, li pa oblije, yo pa oblije ba l ministè Désir, Sévère. Paske yo te ba l ministè deja, kounye a gen la, yo gen la gon lòt dil avè l. Direksyon jeneral. Yo gen la gon lòt dil avè l. Paske sa k pase. Pierre Richard René, mesye, Pierre Richard René, misye pran plas ti nonm Moïse Jean Charles te genyen nan ministè agrikilti, se li menm ki pral rache ak koupe, pa konn kiyès ke li ye, si nou konn tande Pierre Richard René sa a, na di moun yo kiyès ke li ye. Sevè ki pou ede m, paske Sevè plizoumwen ka konn kiyès nèg sa yo atè a kòm aktè politik Ayiti. Non m konn kiyès gwoup yo bay ministè a. Kiyès gwoup yo bay li? Kiyès gwoup bay li? Non, wi m pa di w se Jonas Gay. Oh, ou te di m Jonas Gay vrèman. Jonas Gay, ou te di m Jonas Gay. Ban m bay 2 dènye non sa yo, Daryl Balthazar, li menm, SDP, Nenel Cassy. An de SDP, Nenel Cassy. Nenel Cassy, Nenel Cassy klè. M pa tande pou André Michel non avèk Marjorie Michel. Y ap tann nan dezyèm mitan an? Dezyèm mitan ki bò? Oh, e pa tout ministè yo non yo fè chanjman mesye. Oh, yo pa chanje minis ankò? Oh, pa fè sa monchè. Mesye, yo pap janm fè tout chanjman mesye. Paske gen de ministè y ap kenbe la an ka ou gen de gwoupman. Ann di pa egzanp gen de se de gwoup ki deside antre an opozisyon mesye. A kisa yo pral negosye? Non, men men non, m panse bagay yo te ka fè te fon kanpe la pou yon bon ti tan. Non, non, politik an Ayiti se lòt bagay mesye. Fò, fòk Alix Dieu-Fils-Aimé gen maj de manèv nan men l. Fò l gen ministè l kapab negosye. Bon, pou, bon, ann di ok. Pa egzanp, ministè kondisyon feminin mesye. E moun Jil. Poukisa w panse yo kenbe Pedrica toujou? Pou negosyasyon pi devan. Ah monchè, yap fò yo kenbe yon de twa ministè, fò yo kenbe de twa direksyon jeneral pou si gen negosyasyon, pou gen presyon nan lari an epi pou yo ka di ebyen ok, map ba w tèl ministè, oubyen map ba w tèl direksyon jeneral. Nou ta ka di ministè yo se zo ki nan men, ki nan men, ki nan men Alix Didier Fils-Aimé pou l rale chyen. Pou fè chyen mache. Depi chyen ap jape la epi voye zo a ba li. Fè silans. Lap fè chyen politik mache. Menm jan gen bouzen politik, gen chen politik. Chen politik ki pa wè peyi, nèg yo ap aranje yo, e y ap chache ministè, y ap chache direksyon, direksyon jeneral, y ap chache direksyon depatmanto yo pou omwen ke yo mete moun yo pou yo jere afè pa yo. Yeah. Bon, antouka, m panse ke deba sa a, deba sa yo, mesye, li klèman pwouve ke Ayiti, peyi a poko konn kote li prale vre, paske tout nèg se bagay pa yo ap jere. Nèg k ap di ke pataj gato a dwe fini, pa gen vye zo k rete, pa gen vyann ankò, tout se pawòl. E jodi a, si n kapab jwenn kòb pou n kontribiye, pou n peye yon fim etranje pou plis ke 500 milyon dola ameriken chak ane, sou pretèks li pral sekirize fwontyè nou pou nou, alòske nou konnen klèman sekirize fwontyè nou, se fòs lakay nou ki pou sekirize l nan ba l mwayen, nan rann li efektif, nan rann li ogmante, e nou konnen sa n ap di a se demagoji ke l ye. Bon, antouka, n ap rete pou nou swiv avèk nominasyon pral fèt toujou, paske gen de lòt direksyon fò yo chanje tou. Gen de lòt direksyon fò yo chanje, gen de lòt bwat kòm direksyon jeneral fò yo chanje yo, y ap chanje yo. Pa egzanp, lè w pran nèg OFATMA, e kòman se depite Vickerson Gagné, sa e ekip SDP, e ekip 21 desanm, se nèg Gilles te mete. E si m pa twonpe m, menm si Nal Bertrand tou kòm minis sante, se Gilles ki te mete l. Non, non, men kounya la, yo ka fit kounya la Désir, Blaise. Gen de nèg gon gwoupman ki gen dwa mete yo, epi yo soti nan gwoupman, epi yo fit, yo in. Tankou Sinal Bertrand, Sinal Bertrand in. Ok, ok. Sinal Bertrand detache totalman de Louis Gérald Gilles. Enben, e menm jan tou pou Gerson Gagné, ekip ansyen depite Abel Descollines. Nèg sa se entelijan yo ye. Yo gen dwa in. Kote Abel Descollines ye vrèman? Bon, Abel Descollines se akò 21 desanm. Oh, li nan ekip Vikerson nan, li nan kabinè Vikerson nan. M te konnen l nan sante piblik lan, men nan HFA. Oh, kounye a li nan kabinè Vikerson Gagné menm? Wi. Ok, ok. W ap pase mal wi Sévère. Ti siyal la bay pwoblèm kounye a. Pa twòp de politik. Ok. E pou nou va rive nan fen emisyon talè konsa, men kounye a pou kesyon e Sévère chanje pozisyon pou nou, byen m pa konnen. E ou pa gen ankò anba jo Désir Sévère, Désir. Ou fini avèk lis lan? Alò, nou fin bay lis lan, nou kwè nou fin bay lis lan, ann gade kesyon ki konsène Polis Nasyonal Dayiti. E kòmandan chèf Polis Nasyonal Dayiti an, e André Jonas Vladimir Paraison, li antann pou l fè yon seri de rankont e familye avèk polisye yo ki pratikman ap travay. Gen Etienne Estereo e Junior e Dorelis, li menm mesye sa yo ki te tonbe nan operasyon ki t ap mennen nan zòn Dèlma. Ebyen, e wo kòmandman lapolis la antann pou voye yon omaj byen merite avèk fanmi sa yo, yo pataje e lespas e de vizit avèk fanmi yo pou moutre ke yo pa pou kont yo, e menm de gwo pwomès rive fèt pou di y ap kontinye akonpanye fanmi polisye sa yo ke n sonje ki te tonbe nan kad e moman ke yo t ap dejwe yon ka kidnaping ki t ap fèt nan zòn Dèlma a, e sonje se te de polisye ki te nan SWAT ki te rive pèdi lavi yo. Blaise Peterson e zanmi entènot ki branche n enpe patou pandan wo kòmandman lapolis lan fè kwè ke y ap toujou rete mòdikis nan kad konba ak batay ke y ap mennen pou pèmèt ke sekirite retounen anndan peyi a e yo mande patisipasyon tout popilasyon an nan kad batay sa a ke y ap mennen. Yo di viktwa li pa pou lòt se pou pèp lan ke l dwe ye, men popilasyon an bezwen patisipe nan kad gwo batay ke y ap fè la pou pèmèt ke sekirite a li kapab tounen tout bon vre. Ebyen, e nan peyi Dayiti, nan sa ki gen pou wè avèk nominasyon, e Bernard Elie, li nome direktè jeneral minis defans, tankou jan n te di toutalè a, li se ansyen militè de karyè, selon sa enfòmasyon yo fè konnen, li te deja okipe pòs direktè lokal nasyonal polis nasyonal Dayiti a, e INP, e ansyen direktè jeneral polis nasyonal Dayiti a, resevwa nominasyon an kòm direktè jeneral ministè defans avèk eksperyans li nan fòmasyon ak siveyans estrikti sekirite. Anpil obsèvatè estime ke chwa sa a li kapab pote yon nouvo dinamis nan jesyon ministè defans, sitou nan kontèks kote kesyon sekirite nasyonal la li rete yon gwo defi pou ansanm aktè yo. Blaise Peterson, bon, misye si se sou baz konpetans ke yo chwazi Bernard Elie, nou ta di se trè byen si l se ansyen militè e l te responsab nan Akademi Polis Nasyonal Dayiti an, e lè chwa sa yo fèt, yo fèt sou baz konpetans e eksperyans, m panse ke nou bezwen rete tann pou nou wè yo alèv e kounye a, chwazi yo a se byen, men kounye a se kiyès ki chwazi yo, poukisa ke yo chwazi yo, pou ki enterè ke yo chwazi moun sa yo, èske se pa paske yo pral fè eleksyon epi nèg yo konprann ke yo pral fè dezòd, y ap mete de moun ki pou kab konsolide dezòd ke yo pral fè. E Blaise Peterson, presyon an ki ap monte bò kote Ayisyen ki ap viv lòt bò dlo, lè DHS, Depatman Enteryè Sekirite Lèzetazini Damerik, gade kantite lajan ki ap rantre anndan peyi a, ki evalye avèk 6,1 milya de dola, li bay gwo kè kase e yo gade e pousantaj ke transfè ki ap sòti e de letranje pou antre nan peyi Dayiti, li evalye ak 20 pousan, men yo gade pou Etazini tou senpleman, Blaise Peterson, e majorite transfè yo li anviwone 6 pousan ki ap rantre anndan peyi a. Lè nou twouve nou nan sitiyasyon konsa, nou ta dwe di tèt nou, kisa ke nou dwe fè? On jou tankou jodi a, Si yo ta di yo sispann transfè dyaspora a ki ap sòti Lèzetazini Damerik pou rantre ann Ayiti, oubyen pou transfè bloke nèt nan dyaspora pou pa antre anndan peyi a, n a konprann kisa sitiyasyon an pral bay lè w gen 6,1 milya dola ki ap rantre pa an anndan peyi a ki menm depase bidjè nasyonal la, e li vle di sa l vle di a, li merite ke n fè yon lòt fòm politik, li merite ke n gade peyi a yon lòt jan, Blaise Peterson. M pa ba w manti, nou pral fini Désir e Sévère, si anpil moun ki Ayiti la pa t genyen 2 pwòch yo ki Etazini mesye, malgre y ap travay di, malgre y ap fè de twa dyòb, moun nan gentan gon presyon bil, men si yo pa t gon vye pwòch yo Ayiti, Etazini mèt la ki pou ap voye menm si yon 50 dola, 100 dola, menm si yon 200 dola pou yo, pou jan Ayiti ye la mesye, t ap wè kesyon bagay kriminalite, gang, vyolans lan, e jèn ti fiyèt nou yo ki t ap tonbe nan de se delenkans jivenil, ti jèn jan nou yo, bagay la t ap pi grav mesye. Paske pa bliye bagay la di lakay nou kòm ayisyen, chen grangou pa jwe. E anpil nan ti jèn yo mèt la, e gen nan yo ki fin etidye, ki al lekòl, ki etidye bagay pwofesyonèl, ki fè inivèsite mèt la. Ti jèn nan chita la l ap leve jan moun yo di an bon ayisyen, leve grate santi. Li pa jwenn anyen pou l fè, li pa jwenn okenn pou l degaje l. Ti jèn nan nan 25, 26, 27, 28 an, 30 an, prèske 40 an, se manman l k ap leve, k ap ba l on 25 goud, on 50 goud pou l achte yon kafe a pen pou l manje, alòske li gen pitit, li gen madanm. Sa vle di, n ap konprann sitiyasyon an jodi a, men sa pou n konprann tou, fòk pèp ayisyen an kòmanse pran konsyans pou l ba dèyè l de twa tap pou l di fò l sòti nan sa li la. Fòk modèl moun k ap vin dirije nou yo, fòk yo panse peyi, fòk yo renmen peyi. M pa di pou yon bon maten sa ap leve l ap rezoud, men omwen fòk gon amelyorasyon nan sa k ap pase anndan peyi an la. L pa nòmal mezanmi pou jodi a an 2026 pou ke ayisyen gen plis ke 60 pousan ayisyen k ap viv avèk mwens pase 2 dola ameriken nan men l chak jou. Mwens pase 1 dola, mwens pase 2 dola ameriken nan men l chak jou. Gen moun ki leve ak pa menm ka gen 100 goud nan men l, e lè l gen 100 goud la, li pa ka achte anyen pou l ni manje ni bwè. Si l achte yon pate, e ki pate posib tou, li ka achte yon ti pate kòde la, li pa menm gen anyen anndan l, e li pa menm ka.